Pou, medam, mesye, travay kanal irigasyon, kòman travay la li menm l ap vanse. Pratikman, n ap rive sou espas travay kanal irigasyon sou rivyè Masak la, nan tèt kanal irigasyon. Se la ke nou menm nou pral bati wayòm nou la pou ke nou kapab plizoumwen enfòme w de ansanm reyalizasyon k ap fèt maten, kote ke gen, ebyen, krepisaj k ap fèt la, epi tou gen bòs avèk pèl nan men yo ap travay pou pèmèt aske yo kapab brase mòtye pou ke krepisaj la li menm li kapab posib. Konsa tou, medam, mesye, genyen k ap plizoumwen voye wòch nan espas la tou, konprann? K ap voye wòch yo pou, lè m di voye wòch, se pa tankou moun fou non papa, pa tankou Ariel non, k ap voye wòch pou pèmèt aske yo kapab kontinye avèk e fonse espas la, medam, mesye. Donk se nan optik sa, sou bò pa n, nou make prezans nou pou ke nou kapab enfòme w kijan sa ye. Vwala, medam, mesye, se konsa travay la brase maten madi 13 fevriye 2024 la, pratikman 14 fevriye ap rive la sou mesye yo. Gen nèg ki kòmanse pran mawon, mesye. Fò n jènjan, sa pa bezwen pran mawon ladan li. Fò moun yon ti kado depi w genyen l, li osi senp ke sa. Si w pa genyen l tou, w ap antann avèk cheri a, rele l, di l, monchè, ba yo, pa bon mwen la, ou konnen, Luis, padon, Luis Abinader te ban nou tèt, te fè ke anpil pwojè nou te tonbe. Konsa tou, Premye Minis Ariel Henry fè peyi a pi di pase cheve k nan tèt li, cheve rèd li yo. Donk de se fè, pa gen lajan bibi, pa gen chokola. Antann w avèk demwazèl la olye ke w al nan mawon, w konprann? Si l santi se nan mawon w ale, se si e sèten li pou al chache chokola yon lòt kote, ou konprann? Oubyen tou, li gen dwa pa ba w valè. Li gen dwa pa ba w valè. Bòs! Bòs, èske nou achte chokola deja pou medam yo? Non, nou pa gen kòb. Ban m yon ti kout kamera, wi. Nou pa achte chokola yo? Non, nou pa gen kòb. Oh, e si medam yo kite nou? Bon, sa nou ka fè? Si nou pa gen kòb, yo kite nou, pou okazyon de chokola nou pa ka ba yo. Nou pa ka di yo anyen. Paske nou pa gen, nou pa bay vole. Ok. Konprann? Ok. E byen sèten, si nou te twouve moun ki te ka ban nou, nou te ka ba yo. Men nou pa gen anyen. Ok, bay pou bay. Sa rele bay pou bay. Bay pou bay. Ok. Nou oblije reziye nou. Men èske se sèl gason tou ki te dwe ap fè tèt, ap kase tèt pou bay chokola? Non, men medam yo te fè efò tou. Chokola se bagay lamoure 14 fevriye a montre. Paske li montre ke bagay la antre toule de, ni fanm ni gason. Se ke nou toule de nou kapab eseye bay lòt. Ou konnen, lavi a li toujou montre ou ke gason yo toujou fè plis efò pou yo kapab eseye bay medam yo. May ban nou poul. Ban nou poul. Wi. May ban nou poul lè nou rive lakay kisa pou nou fè? Depi davans. Tann mwen, y ap mete yon ti materyo nan espas la la. E ti materyo y ap mete nan espas la fè ke nou oblije. Ok, vwala. Depi davans, m al ban nou poul la. Wi. Lè n rive lakay nou, nan vè a sèl ke madanm nou gen la, pi bèl vè li gen la oubyen pi bèl gode ke l gen la, pi bèl asyèt ke l gen la, men sa w pral fè. Ou sere li davans. Epi w achte yon papye kado pou la e ou bay li nan maten. Sipriz! Wi. Ou tande sa m di w byen, bòs? Pi bèl vè, demen m ap vin pran rezilta nan men nou. Ou konprann? Anvan w vin nan travay la, bay li. Achte yon ti papye kado pou nou bay. Papye kado a pa vann chè. Playe l byen playe. Pote l bay, bay li. Ou konprann sa m vle di w la? Bon, ban m wè. E papye kado a. Ayayay, si m te pou pote papye kado a pou nou, si m te konnen m t ap fè sa. Ayayay. Nan vè solèy, men nan vè gen lakay la. Ou playe vè ou bay. Pa kite l konnen. Non, non, non. Ou retire l, epi ou bay madanm nan. Konprann? Wi. Wi, ou fè yon kado. Lè l ouvri, w wè se menm vè lakay la. Ou konprann? Lè sa bòs, si w wè l twò michan, w a kouri kite kay la. Men kanmenm, m panse ke w ap sedwi l kanmenm. Konprann? Di cheri, pa fache avè mari w. Ou wè se jès sa m te vle fè avè w, m pa kapab. Men, di senbolikman m ba w kado. Ou konprann? M ap fè nou jènjan isi a, wi. Wi. Wi, m ap fè nou jènjan isi a. Ou konprann? Donk, se sa l ye, medam, mesye. M pa gen lajan ase la, m pa konnen sa m pral fè la. Papye kado a fò m ban nou wi, m pa bezwen konnen sa m pral fè la. M pral fè yon jan. Non, papye kado a fò m bay ban nou. Oh, se yon rans. M ap vin pran rezilta nan men nou demen wi. Ok. Ah, kote veye la, veye ap ri la. Ve Joseph ap souri la. Papye kado a, si m te konnen m te ka menm dèyè ti kado a pou mesye yo, men m pa t sou sa, konprann? Donk vwala medam mesye, nou nan espas travay kanal irigasyon sou rivyè Masak la pou ke n kapab pote pou ou ti moso enfòmasyon ki plizoumwen donk genyen nan espas la medam mesye. Fò m degaje m pote papye kado a ba mesye yo kanmenm. pou ke yo kapab bay. Konprann? Fò m degaje m la, m pral fè yon jan la, pou ke m kapab pote papye kado a pou mesye yo, pou ke yo kapab bay kado a, paske demen si Dye ve, m gon rezilta ke m bezwen nan men mesye yo la, medam, mesye. Vwala, mèsi tout moun, m panse ke nou montre w kijan reyalizasyon fèt la, kijan travay la ye la, medam, mesye, montre w kijan sa ye la. Kijan ke yo kontinye avèk kesyon gabion an la nan espas la, kijan y ap fonse espas la, ou konprann? Y ap fonse l avèk wòch, konprann? Donk nou montre w tou sab ki vini nan espas la la tou, oubyen siman ki genyen la, wòch ke mesye ap voye nan espas la la tou. Ebyen sa vle di ke travay yo ap vanse timidman la nan espas la epi mesye yo sou bò pa yo, ebyen pran miray la pou ke yo kapab dizay li nan nivo ke yo kapab, medam, mesye. Vwala, m panse ke tout bagay ap byen pase la. Medam, n achte chokola ba mesye yo deja? Nou poko achte chokola, fò n ba mesye yo chokola. Non, yo di ane sa ane femèl. Non, ane sa se ane femèl, se nou menm ki pou ba medam, ba mesye yo davantaj. Depi w bay, jès la ki konte, jès la ki konte. Ou konprann? Alò moun ki pa gen, bay anpil love le jou. On di cheri pa gen mwayen pou m ta ba w kado, men ou konprann, bizou papi, bizou, ou konprann? M ap fè nou demwazèl la, m ap file nou la, m fè nou file mesye byen file, yo pa kite nou tande. Demen si Dye vle, m ap vin pran rezilta nan men nou pou nou di m kòman 14 fevriye a te ye lakay nou avan nou vin travay, konprann? Apre sa, nou p ap travay? Travay monchè, e pa anyen. Bon, vini pou vin ban m rezilta, kòman sa ye? Ou konprann? E ou bòs la, sa w konte fè, bòs? Ok. E ou sa w konte fè pou madanm nan demen? Pa gen anyen k ap fèt, bòs? Non, m ap achte yon 2 baton chokola, yon galon lèt bèf. Woy! Fè chokola lakay la. Ok. Tout moun ki vle vin bwè, vin bwè chokola. Vin bwè chokola gwoup la. Ok! Ok, vide dlo. E w achte chokola ba mesye a deja? Poko, non men m ap fè sa. W ap fè sa, bravo. Piti kon l ye, achte ti chokola ti mesye ba moun yo, konprann? Moun ki Fèt Sen Valanten, gason k ap fete, kado a e gason k bezwen. Se sa m te panse. Men chanje bagay yo. Ok. Anben, n ap fè vice versa, konprann? Youn bay lòt. Non. Konprann? Ok. Ok. Vwala, se konsa anbyans la ye la, medam, mesye. Demen maten, mwen pral vini bèl bonè la pou m konnen èske medam yo bay mesye yo chokola deja oubyen èske mesye yo bay medam yo chokola deja nan kanal KPK, medam, mesye. Vwala, pa gen manti nan sa, se nou li ye, nou pote enfòmasyon pou ou, medam, mesye, pou pèmèt aske nou kapab fè w viv kijan sitiyasyon li menm li ye la.